Eh bon, de chans m pa genyen. Vire tounen m ap pran nan bouzen. Mezanmi, mezanmi mwen. Retounen nan kòb ou tande. Vire tounen m ap pran nan bouzen. E sa fè ri men se vrèman malere. Kòman si pa gen, kòman si pa gen? Sa Miguel wi, gad on frap mesye. Efektivman vre sa l di a gon pakèt reyalite wi. Se JVP 509 ki antre lakay ou. Jodi a pandan m nan lari an, mwen kwaze avèk koup sa. E alò, m panse jenòm sa pa enkoni pou nou, ni pou mwen tou. M panse nou pral fè yon ti pale ansanm avèk yo pou nou wè kisa n ka fè. Kòman nou ye, n anfòm? Nou anfòm, gras a Dye. Bro, ou anfòm menn? Toujou sipè, gras Bondye, depi m pa lopital nan prizon, m toujou anfòm. Ok, sèl Afriken n genyen nan peyi an, jodi a n kwaze l, kòman bagay yo ye menn? Bon, ou konnen, nou la, n ap lite, kousi kousa. Sa e ou menm a madanm ou? Ya, mwen a madanm mwen. But, soti, ou konnen, jodi a, ou p ap regle anyen lakay ou, oblije pran lari an pou gad sa k tonbe. Se sa l ye. Cheri, ou ka di m kòman w rele? Jenny. Jenny? Wi. Ok, Jenny. Ban m kanpe bò kot Jenny. Paske m kanpe twòp bò kot gason twòp. M kòm pran ti fanm tou. Jenny, konbyen tan ou gen avèk Afriken? 2 zan. 2 zan? Ok, Jenny gen 2 zan avèk Afriken. M panse nou konn gad videyo m yo, sa pa pwoblèm si m ta fè youn nan sa m konn fè yo, tankou fè tès fidelite. Non, but, m konn gade videyo, but moun ki fè tès fidelite, pa konsa? But m panse se moun ki Ki pa fidèl. Ki pa dwat. Ay di menm nou dwat. Bon, yo di malè a lòm ki se konfye a lòm. Mwen menm, mwen menm konnen m klè, m fidèl ak madanm mwen. Men w pa konn si l fidèl avè w menm. Bon, m kwè nan li wi. Sa ka rive m pa konnen, paske sa m sot di w lan, malè a lòm ki se konfye a lòm. Men m di w m kwè nan madanm mwen. Ok Jenny, sa pa yon pwoblèm pou ou si nou ta fè yon tès a relasyon an? Kòman tès la ap fèt? E nou tou de ap ban m telefòn nou, epi m ap gade pou m wè si w pa gen kèk mesaj ki yon ti jan louch. Non, m gentan di w m fidèl deja, li menm li di w li kwè nan mwen, m pa wè rezon pou m ba w telefòn mwen ankò. Non, nou vle konfime sa. Sa vle di ou di m men mwen m pa kwè. Ah bon, li gentan kwè nan mwen deja. Wi, l kwè nan ou, men m p ap fòse w tou non, m pa konnen. Sa pral depan de nou de. Èske nou vle sa oubyen nou pa vle? Ebyen ou mèt pran pa l la, ou pa bezwen pran pa m nan. E ba l telefòn ou an non cheri. Kòman, tankou, nan ki sans ou di? Ok. M te nan telefòn, m pa tande sa n di a non. Ah monchè, w ap fè m pale anpil menn. Non, e m nan telefòn nan vre, m pa tande sa n di an fiks non. Li di l dakò pou m fouye telefòn ou an. Tankou fouye l nan ki sans? Pou l wè si w fidèl, pou l wè si w gen lòt moun. Ah, bon, madanm mwen ka di w sa tou, paske telefòn mwen toujou nan men l. Manti m fè b? Telefòn. Ok, ann fè sa pou n ka fini. Ok, bò telefòn mwen oubyen nan ki sans? M pa konprann nan. Ok, nou mèt ban m telefòn, ban m ba w la. M pa wè rezon ou oblije pran pa m nan paske. Non, mèt ban mwen. Kiyès m ta kòmanse anvan la nan de a? M poko konprann anyen non. Met kòd pa w la mwen. Li pa soti? Ok, ban m gade m wè. Soti. Kèt, pou n ale, wi. M tèlman gen bagay pou n al regle. M wè yon love ki di w konsa, si w p ap soti avè l aswè a. Yon love? Ban m wè. Pa vre. E pa vre. Kòman e pa vre? Kiyès love sa ye? Ban m wè love. Alò, e pa mwen ki pou poze kesyon sa non. Ban m wè. Love ki di w. Wi, ki di w. E pa mwen oh. Ki love sa? Ou pa konn love la? E pa sou telefòn pa m fè sa. Ebyen ban m wè love la. Kiyès sa? Wi men nou ekri mesaj la vre wi. Gade w ap wè kiyès. Èt, gade yon pawòl mesye. M pa rekonèt li. Sa l ye? Ou pa wè kiyès love? Non. Demwazèl ke bon e ou menm ki pote bagay vann li, li mande si l pa si li te diw konsa poun pase dèyè l, li panse e ou menm li ekri wi. Wè timoun, timoun ooh, timoun e bon ti bèt wi. Li panse mwen menm li ekri. Li bon, li gen nimewo m nan, li panse mwen menm li ekri. Kòman sa li panse mwen menm li ekri? Li gen nimewo Non, sa ka telefòn rive l mwen, wi. panse, paske ou konnen. Non, li pa panse mwen, li gen nimewo telefòn Men m mwen. pa wè l di anyen grav. Men gade pou wè sa l di sèl. Non, men l mande si kilè l ap mennen n soti. Non, men ou menm ki rekonèt li, m pa konnen. Kòman Kiyès ki kòman vann fè li? gen nimewo E ou k vann li, cheri? Non, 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 kòman fè gen nimewo l? Kòman fè gen nimewo l? Ah. Kòman l fè ekri pou mwen, li gen nimewo pa m nan? Bon, anben, ok, tcheke pou wè si l te ekri w avan epi. Non, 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 ou pa ka gen nimewo l. Bon, m gade nan konvèsasyon m wè si gen bebe. M pa wè anpil konvèsasyon ladan non. Ou p ap jwenn bebe nan. Li efase yo. Manti, ah, pa fè sa. Ebyen, jan w ap pale, ou pa kwè nan mari w. Ebyen, bon, men mesaj yo la. Pa gen kwè ankò la. Non, sa pa grav, m pa wè, m pa jwenn plis prèv. Èske, non, ou wè, bon m di w, e ou menm ki vann li grèf? Li pou pa ka gen nimewo l. Retire kòd pa w la kounya. Ou wè l? Ay. Ou pa ka gen nimewo l, kijan fè gen nimewo l? Bon, se ou menm ki ba l nimewo m pou lè l te rele w avan l t ap mande grèf la. Men li soti an gen nan bagay nimewo la tou? Anben, se pa ou menm m tande ki t ap di l konsa wi, n ap sòti ansanm avè l. Bon, si l mande kilè n ap sòti an, sa yon pwoblèm. Bon, e ou k di l konsa n ap sòti ansanm avè l. Pwoblèm li. E mwen pou l ekri. Ok, bon, ok, poukisa? E mwen pou l ekri, l pa ka ap ekri w. Anben, chouchou, bon, sa pa yon pwoblèm, but ou te ba l nimewo a. Mande kilè. E l pa mande kilè mwen ap sòti avè l non, l mande kilè nou ap sòti avè l. M wè ti papa la. Ban mwen. Oh. A mwen di ti papa w kè w sote. Non, kè m pa sote, m di w ban mwen. Pèp ayisyen nou pral kriye. Ou pa, e pa nan telefòn ou pa t konn ti papa? M pa konnen, ban mwen. Ah, ti papa, kòman ti papa? Non, non, mwen k ap di bebe, ti papa. Non, si e pou bebe, pou byen di w, m pa gen pwoblèm avèk sa. Paske m pa bebe a. Non. Kòman m pral gen pwoblèm avèk madanm mwen? Ti papa vag, m pa bezwen al gad konvèsasyon yo. Non, bon m di w, m pa, kòm si, se yon, kòm yon tès w ap pase, men kesyon li ka di madanm mwen bebe. Madanm mwen tou l konnen m di yon pakèt moun bebe, m gen sè m di bebe. Non, men pa bebe, mwen m di w, mwen m di w m kòmanse nan bebe a, sa vle di m pral fin gade pou m wè sa k genyen apre sa. Pa gen non papa. M mèt kontinye? M pa konn. Ou mèt kontinye, ok, ou mèt kontinye. Gentan 4 è 12 wi. M wè lokalizasyon voye 25, 24 desanm. Apre sa m wè talè. Lokalizasyon kijan? Tèt chaje. Men non. Sa nap fè menm Nono? Bon yap fè atis sou mwen. Pa gen anyen, ou mèt, ou mèt bay. Prete m telefòn nan m gade. Oh, ah, prete, ah, pa fè m sa, kòman pou prete m telefòn, pou m prete w telefòn nan? Pa fè m sa. Non, talè, talè, talè. Pa fè m sa. Non, ba li nan ankò, ba li, talè, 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 pa goumen, pa. Non, non, pa fè m sa. Ba li nan ankò, ok, etire kòd la mwen. Non, non, m pa retire kòd. M pa retire kòd, m pa retire kòd. On ti, on moun k ap achte, ou pa wè lokalizasyon pou l te vin achte, m voye ba li, l ap achte. Oh, men li m k voye l ba ou wi. Non, pou m te pote bagay lan pou li. Woy, nou mouri pa sa. Ban mwen non, ban m Men 24 desanm nan pa t sòti non. Èske w te sòti 24 desanm? M pa t sòti 24 desanm, e vann m ap vann. Li vann cheve bagay sa yo. Ebyen ti papa menm, on fanm li ye. Li achte tout bagay, li gen dwa achte pou madanm li, li achte pou mennaj li. Ban m telefòn mwen. Talè. Ban m telefòn mwen. A pa, sa w gen la? Ban m telefòn mwen, non. Talè, talè, talè. Ann serye, ann serye, nou pa. Ban m telefòn mwen. Chita, chita, ann serye, ann serye. Ann serye kisa? Talè, nou pa bezwen fè pil pale. Kòman sa? Li te, li t ap, li t ap achte, li t ap achte. Achte la, wè, wè, ou wè sa w te di pou sa? Ou wè sa w te di paske demwazèl la di pou nou pase dèyè l. Nou p ap vann. Non, men l di pou nou pase dèyè l. Ou wè w fache. Nou p ap vann, li pa gen dwa ekri se mwen pou l ekri. Men e ou k te ba l nimewo, m wè l di, kounye a w wè sa moun sa di w la? Men sa ki sa l di? Tann, tann, tande. Ou wè sa l di la? Li vle benyen ansanm avè w nan douch. Mwen ben yon moun ap koze avè m, li ka di nenpòt bagay. Si yon moun ap koze ansanm avè m. Yon moun ap koze avè w, l ap. Wi, li ka di nenpòt bagay. Si yon moun ap koze avè m, li ka di nenpòt bagay. M pa sou grenn dan non, m pa sou grenn dan menm. Ban m telefòn mwen, ban m telefòn mwen. Talè, èske m te di w anyen pou Cassandra? M pa t di w anyen, ban m telefòn mwen. Ok, rele Cassandra, paske se ou menm ki te ba l nimewo m. M pa bezwen rele l, m pa bezwen rele l, ban m telefòn mwen, ban m telefòn mwen. Ebyen fò n antann nou wi. Sa k pase menm? Ban m telefòn mwen. Ok, on moun ki ap achte yon bagay nan men w, pa vre? Sa w ye la bro? On moun k ap achte yon bagay nan men w, pa vre? Moun nan ap achte nan men w. Alò l mande pou l benyen menm, li ta vle benyen menm kote avè w nan menm douch. Sa pa yon moun ka di nenpòt bagay. Yon moun ka di nenpòt bagay, li gen bouch li ka pale. Sa ap boule m menn. An, a vle di yon moun k ap achte l ka di w nenpòt bagay pandansetan, mwen menm avan moun di m nenpòt bagay ou di m bloke l, m bloke l, men moun sa. M pa ka bloke moun mwen menm paske se kliyan. Poukisa se sa k mal la ou panse? Moun sa, moun sa yo pa anyen pou ou, moun sa yo pa anyen pou ou. Vire tounen m ap pran nan bouzen. Oh! Je suis mort! Je suis enterré! Kòman se si w pa gen? Kòman se si w pa gen? M pa konprann. M pa konprann. Bon, koupe videyo a, koupe, koupe. Baba!